Pafwa, moun nan wè yon lanmò, yon lanmò, li still mete j'aime. Pandansetan, ti tonton tris lan, ti tonton ki tris ki gen ti dlo bò je l la. Se pou sa la, nou toujou ap fè erè sa. Bonjour, bonsoir, Team Géraldine Mathieu. Jodi a, mwen vin avèk yon bèl, bèl, bèl videyo pou nou. Avan mwen rantre nan videyo an, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl lan, epi mèsi avèk yon moun ki pral abòne akoz de videyo sa. E m ap tou di nou tou pou nou envite zanmi, fanmi vin swiv chanèl lan paske pral gen bagay timoun, nou mèt poze, nou mèt tann, ap gen anpil bagay sou chanèl sa ki se Géraldine Mathieu. Ok, videyo sa li titre de 6 erè moun toujou fè lè y ap itilize emoji sou Facebook. Paske nou wè gen 6 emoji, gen youn ki se j'aime, gen youn ki se cœur lan, gen youn cœur lan. Sou telefòn mwen li make encanta, mwen m pa konnen pou lòt jan kòman l make. Gen youn ankò ki se ti tonton an. Gen youn ankò ki se ti tonton ki kontan. Gen youn tou se ti tonton ki sezi a, ki fè, ki sezi a. Make yon kote la m pa t bliye yo. Gen youn ankò se ti tonton ki tris la e gen youn tou ki se ti tonton ki fache a. Ok. Bon, men pèsonèlman, kòman m itilize emoji sa yo? Mwen itilize yo, pa egzanp, si m wè yon bagay sou Facebook, lè m ap itilize j'aime, se swa li ka yon videyo, mwen konn itilize cœur lan tou, sitou si m renmen, si m renmen sa k ap fèt la, mwen konn itilize cœur lan. Mwen konn itilize cœur lan. Konsa tou mwen konn itilize j'aime nan. Tankou si m renmen, renmen, renmen videyo an, oubyen bagay, mwen konn itilize cœur lan. Men mwen plis itilize j'aime nan. Tankou lè m renmen yon videyo kèlkonk, yon bagay. Ou moun nan gen dwa ekri yon mesaj, yon bèl tèks, mwen renmen l, mwen itilize sa. Lè m itilize cœur lan, m konn itilize l dèfwa pou foto mennaj mwen, oubyen pou yon moun ki enpòtan pou mwen nan fanmi m, oubyen tou mwen konn itilize l pou yon aktè ou yon aktris ou yon nenpòt moun kòmsi ke, kòmsi pou moun, ke moun kòmsi mwen renmen. E tou mwen itilize ti tonton, ti emoji ki ri a. Mwen itilize l tankou pa egzanp lè yon moun fè yon bagay ki funny, oubyen ki di yon bagay ki funny tou, mwen konn itilize l. Dotanplis, mwen itilize ti tonton sezi an. Sa fè, pa egzanp, konn gen yon bagay yo mete. Li kapab yon videyo, nan fen videyo a ou wè moun sa gen dwa tonbe, oubyen moun sa gen dwa, oubyen yo gen dwa koupe tèt moun sa, oubyen ou konn wè tou gen de videyo ki vrèman, vrèman, vrèman biza, yo konn fè l tankou kwa ke moun nan, ou wè moun nan, swa yo koupe tèt li, swa bagay, m konn itilize tankou mwen sezi sa k fèt lan. Mwen konn itilize ti tonton ki tris lan. Li menm tris lan, se sitou nan yon lanmò, yon moun ki mouri ou yon moun ki pwòch avè m. Li pa bezwen pwòch avè m, depi se kote kòmsi yon bagay ki vrèman tris, mwen itilize l. Sitou pou ti bouton tris lan, nou toujou ap fè erè sa, nou toujou ap itilize li nan pati, nou pa itilize l ditou. Nan pati lanmò, di, nou toujou ap itilize j'aime. Poutan, se pou sa ti tonton tris la, nou toujou ap fè erè sa. Se erè nou fè souvan. Pou fini, pou ti tonton fache a, mwen itilize l lè, pa egzanp, konn gen moun ki fè de videyo, swa kò touni, ou gen moun ki konn ap pibliye foto kò moun, oubyen foto lòt bagay, de bagay ki biza. Mwen konn itilize l paske mwen pa pran plezi nan sa k ap fèt la, mwen itilize l. Sa se, mwen remake sa se 6 erè moun toujou fè paske mwen 90 pousan moun, se pa sèlman ayisyen ki toujou fè l paske yo plis itilize sa, j'aime nan, pou tout ka, yo plis itilize sa, men mwen menm, mwen itilize chak grenn nan lòd yo, nan fason mwen santi li ap posib. Bon, pa konn pou nou, si gen nan nou ki konn fè sa kòmsi, ki konn itilize yo tou vrèman nan lòd tou, n a kite yon kòmantè pou mwen. Si gen nan nou tou ki toujou fè erè sa, e m konnen nou toujou fè erè sa, n ap toujou kite yon kòmantè pou mwen. Se te tout pou videyo. Bye bye mes amours!